Sa ki pase? Gen sove wè yo ba yo l boule yo. Epi aktyèlman la, nou pa devan komisarya Petyonvil la. Gen de anlè ankò wi chèf la. Gen de nèg yo kat ki ansanm. Gen de anlè ankò. E vwala, e lapolis, lapolis yo pran gras ak popilasyon an, ebyen yo rive mete 2 ankò, yo pran 2 kòmando ankò gras ak lapolis e ak popilasyon an, ebyen yo menm ki fè lapolis e rive e pran 2 nan kòmando yo nan zòn e Sèvo toujou nan Petyonvil. E vwala, pataje live la, 2 kòmando ankò e deja nan komisarya Petyonvil. Pataje lapolis e pran 2 kòmando ankò. E vwala popilasyon an k ap mande ebyen pou lapolis ta livre yo ebyen mèsenè yo menm pou pase yo anba dife. N ap raple w ebyen se ta yo 4 ki ansanm e 2 lòt yo menm yo nan yon espas yo poko gen kontwòl yo. Ebyen nou la pataje live la nou menm n ap pèmèt ou viv kòman sa ye. N ap raple w e nou devan komisarya Petyonvil ebyen gras ak popilasyon an lapolis rive pran 2 mèsenè aprè sa yo te pran deja. Ann fè w viv popilasyon an e pataje. Kòmandan e nou malere a yo t ap fè nou pi mal. Mesye ki malere yo t ap fè nou pi mal wi. E vwala ann pataje, ede nou pataje, se sèl fason menm pou ka ede nou ak travay la. E lapolis gras ak popilasyon an. Yo rive pran 2 nan kòmando yo ankò. Yo rive pran 2 nan mèsenè yo ankò. Ann pataje, ann pataje. E vwala, e la, e yon sitwayen li menm k ap sòti, yon sitwayen nan bouda pikòp la ki pral oryante lapolis, ebyen pou lapolis ta ka jwenn rès mesye yo. E vwala, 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 ann pataje, ann pataje, ann pataje. Se sitwayen an, li menm k ap oryante lapolis. Vwala, vwala, ann pataje. Se konsa popilasyon yo menm y ap chante, e vwala, yo touye prezidan, e yo menm y ap boule yo tou. Se konsa e popilasyon yo menm y ap chante. E ann ale, ann pataje, ann pataje, ann pataje, ann pataje. Nou devan komisarya Petyonvil, ebyen sitiyasyon li menm e ki vrèman konplike. E gras ak popilasyon an, ebyen lapolis rive pran 2 mèsenè ankò. E ki twouve yo nan komisarya Petyonvil. Vwala. Pataje, pataje. E vwala, e la, yo pral eseye chèche kontwòl 2 lòt mèsenè yo, ebyen, ki pa lwen zòn nan, ki pa lwen zòn nan. Popilasyon an, popilasyon an akonpanye e lapolis nan travay sa. Fò ke nou di w se yon travay ki rive reyisi gras ak popilasyon an. Popilasyon nan zòn Sègo, ebyen yo menm, ebyen kounye a n ap pran direksyon Kajou, ebyen avèk lapolis yo menm e gras ak popilasyon an ki rive e pran e 2 mèsenè ankò. Sa n ap fè? Nou pral a pye? Vwala, se jan ke w ap gade la. Nou wè lapolis avèk popilasyon an ki antann yo trè trè byen. Ki antann yo trè trè byen. Vwala. Egzakteman. Egzakteman. E se konsa sa ye. Nan minit ke n ap pale an la, medam, mesye. Vwala. Gèt manman nou, bann vòlè! Gèt manman nou! Sa se youn ki mouri. Sa se youn ki mouri. Sa se youn ki mouri nan anbilans sa. Se youn ki mouri. Gen k mouri nan anbilans sa. Gen k mouri. Mouri. Gen k mouri. Donk, vwala. Se konsa. Se konsa sa ye. Se konsa sa ye devan komisarya Petyonvil la. Devan komisarya Petyonvil la. Medam, mesye, se konsa sa ye. E youn nan lòt kòmando yo e mouri. 2 arete, lapolis antre avèk 2 deja, epi yon lòt mouri, yo pote nan anbilans lan. Medam, mesye, se konsa, e ka de figi lan li menm li ye, ou pou wè li la. Se sa k ap fèt. Ma 4 pousan la pou. Ma 4 pousan. Vwala. E ban m pèmèt ou gade kòman popilasyon an li menm y ap manifeste kontantman yo devan komisarya Petyonvil la. Devan komisarya Petyonvil la, medam, mesye, popilasyon montre yo trè kontan, yo trè kontan de sa k ap pase a. Yo trè kontan. Yo trè kontan. Yo trè kontan. Vwala. Vwala. Se konsa sa ye, medam, mesye. E la. Vwala. Vwala, pataje live la, medam, mesye. Vwala. Youn mouri, de lòt jwenn arestasyon. Sa vle di gen plizyè lòt. Ok. Gen plizyè lòt. E, ban nimewo m nan non. Ta pran yon ti bagay avan, wi. 46 de fwa. 46 de fwa. 43. E vwala, ann kontinye pataje, n ap raple w anbilans lan, li menm ki rantre, anbilans lan rantre avèk yon kadav, ebyen, se youn nan mesye yo, lapolis apèn tire ankò, epi 2 deja nan komisarya Petyonvil, ebyen, se yon sitiyasyon li menm ki vrèman konplike, e n ap raple w, ebyen, arestasyon sa yo, yo menm, yo reyisi gras ak popilasyon an li menm ki ede lapolis ebyen reyisi operasyon sa. Selena Oben, nou salye w, an nou kapab viv kòman sa ye nan zòn Petyonvil, ebyen gras ak popilasyon an lapolis reyisi pran 2 ebyen nan mesye yo an vi e yo rive tiye yon ankò aprè sa nou konnen ki te fin pase yè swa la. Viv pnh! Alò prèv se ta paspò, yo jwenn paspò, yo jwenn materyèl e zam ilegal nan men mesye sa yo, e tankou yo jwenn anpil materyèl, ebyen jan ke nou sot ap montre w nan machin nan, ebyen se ta prèv sa yo ki ta pwouve sa. Vwala, majistra Kesnel Normil ki rantre la. E majistra Kesnel Normil li menm ki rantre nan komisarya. E vwala, pa bliye ou sou Radio Télé Patriote gras ak Wilguens Louissaint. E kontinye pataje e pèmèt yon lòt moun yo menm yo kapab viv kòman sa ye e nan Petyonvil. Gras ak popilasyon an, lapolis rive mete lapat sou 2 nan mèsenè yo. Nou te deja gen pwoblèm nou deja anndan vye peyi nou mezanmi. Men lè nou wè yo nou pat wè yo avèk zam nan men yo. Bon pa bon kite l la. Blan pa gen sot nan peyi l. Men lè nou wè yo kòman nou fè rive idantifye se mèsenè yo? Nòmalman kèlkeswa blan la nou an dout e ke se ta mèsenè yo ye. Mwen menm, mwen menm mwen pa dakò pou blan sòti nan peyi ke l sòti pou l vin touye prezidan nan peyi Dayiti. Bon pa bon, kite l la. E nou ka konnen pou n fè chanjman, pou nou pran yon lòt lidè, si l pa bon pou nou. Men blan pa ka vini pou blan vin touye l ban nou. Lè l fin touye l ban nou, apre sa kounye a, men yo kache nan tout raje a, epi y ap fè pou yo fè bwa tire sou nou, epi pou blan menm vin etabli nan peyi Dayiti. Vin pote yon kowòm, e poutan kiyès menm ki touye prezidan, se menm yo menm. Epi nou nou pa dakò, matye, komisè Petyonvil la, komisarya, se travay lapolis yo fè, yo pran yo mete yo anndan komisarya de Petyonvil, epi nou menm, popilasyon de Petyonvil, nou di nou menm, nou pa dakò pèdi prezidan, jan ke nou pèdi l la. Epi nou menm nou di ke, aktyèlman nou menm nou pale, e nou di klè, ameriken, li pa rete vin pran kò l nan dosye nou an Ayiti. Paske se menm yo menm ki voye touye prezidan an pou yo ka vin jere peyi Dayiti, paske peyi Dayiti gon sous richès ladan l, yo bezwen vin jwi richès la. Epi nou, nou pa bezwen sa, nou pa nan afè ak ameriken. Vwala, ann pataje, ann pataje, ann pataje, ann pataje, ann pataje. Nou tande, nou tande blan. Vwala, n ap raple w popilasyon an li menm k ap mande pou yo franchi, ebyen pou yo kapab mete dife sou mesye yo. Gen lapolis yo menm ki te bloke devan komisarya. Nou la, nou la, ann pataje, vwala, ann pataje. Yo vin touye prezidan nou, nou pa la avè yo. Yeah! Ban nou blan yo! Ban nou yo! Ban nou yo! Ann pataje, vwala. Ann pataje. Bon pa bon! Bon pa bon! Prezidan Jovenel te dwe rete la! Pa vin nou la! Si gen chanjman pou fèt pou n fè! Se pa blan pou vin detwi l nan men nou! Se pa blan pou vin touye l nan men nou! Hey, gen ankò? Gen ankò dèyè? Woy! E bon, nòmalman, Mòn Kalvè se youn nan kote, n ap raple w e kote yo soti a mesye sa yo. Mòn Kalvè se youn nan kote, ebyen, ki chaje etranje abite la. E toutfwa, e mwen panse, e si lapolis yo menm yo pa pran responsablite yo, ebyen, anpil etranje kapab viktim inosamman nan peyi a. Si lapolis pa pran responsablite yo, anpil etranje kapab viktim inosamman nan peyi a. Vwala, n ap eseye avanse la. Jan n t ap di a tou, kote n ap retounen avèk alèt sa, SOS rapid sa.